M konnen ke ou se yon moun ki trè okipe. Men an prensip, ke se swa mennaj ou, madanm ou oubyen mari ou, sipoze gen yon moman ki espesyal a li menm. Lè m ap pale moman espesyal yo, pa moman lè nou pral dòmi yo, pou n dekoupe, pou n al fè bagay lan, e pa de sa ke n ap pale. Gen yon moman espesyal, jan ke w al travay 6 jou nan semèn nan, ou di a, m pran dimanch pou m soti avèk pitit mwen, a madanm mwen, oubyen a mennaj mwen, tou sa. Ki jou ki se jou espesyal moun pa w la? Oubyen menm si w pa ta ka bay jou, ki lè, oubyen konbyen è tan, è de tan ou rezève nan yon jou pou moun ki nan vi w la? Ou di ke ya n ap fè yon ti soti, oubyen si nou pa ka soti, se a distans nou ye, ou di ya. Ti tan sa a, n ap fè apèl videyo, n ap fè yon je sou apèl videyo, tou sa, n ap bay blag, tou sa. Ki jou li ye? Kite m di w, si ou pa yon moun ki te janm konnen bagay konsa, ou pa janm mete l an mach, pran sa o serye, se enpòtan. Se vrèman enpòtan. Pou ki rezon li vrèman enpòtan? Kreye yon ti tan pou moun ki nan vi w lan, sitou pou fanmi ou. Tou sa. Gen de bagay ki gen tan kalitatif, konsa tou gen kantitatif. Ou pa ka bay tan an kantite, ou fè li de kalite. Si se 1 è de tan ke w ka bay, ou tyen aske lè w ap bay 1 è lan, ou fè l yon bagay ekstwòdinè. Nou pran soti nan yon pak, nou met telefòn yo de kote paske se 1 è ke m genyen pou mwen ba ou jou sa a. Nou fè 1 è de tan konsantre sou yonn lòt. E m fè an sòt ke sa make, gen yon bagay diferan ki fèt chak lè nou rankontre yo. Tou sa, sa pèmèt, sa ba yon ti, sa pimante relasyon, sa ba yon lòt bagay, sa ajoute yon lòt bagay nan relasyon, sa pèmèt ke gen yon lòt bagay. Si w poko fè l, m konseye w al fè sa, paske sa pote yon lòt rezilta pou nou. Avèk ke w ap chache eskiz, ou gen tan pou al travay, pou al legliz, gen tan pou zanmi w yo, pou al enjoy ansanm avèk yo. E defwa, si w fè 2 semèn ou pa fè sa, ou santi sa manke w, paske ou chanje woutin ou, pa pase tan ansanm avèk zanmi w yo, gen konn menm joure w menm, tou sa. Pa kont, moun ki lakay ou yo, yo pa gen tan ki espesyal pou yo. Dayè, ou poko janm fè yon ti piknik avè yo, pase yon ti sware nan Netflix, chita ansanm, manje chips, manje nenpòt bagay ansanm, epi bay blag, tou sa, pa janm gen yon bagay konsa. Donk, si nou pa chache anyen pou nou ajoute oubyen pou met koulè nan relasyon an, donk, n ap pral rete nan yon woutin. E kant woutin kouvri nou, n ap pral pèdi koneksyon. E kant ke nou pèdi koneksyon, li fasil pou nou rive nan sa k rele sesasyon, ke nou pa santi pyès anvi yonn pou lòt, oubyen ke nou pa santi ke, ba, ou avèk moun nan, ou santi w poukont ou. Tou sa, ou santi w mal chwazi, ou santi ke ya, ou te ka mye ayè, oubyen ou te pi mye kote w te ye an. Donk, tou sa ou pral pase nan tèt ou, tou sa deranje w, vin pèmèt ke lè jou yon jou ou pa santi enèji pou batay oubyen pou fè pi bèl bagay pou pèmèt ke relasyon mache. Donk, se sa m ap ede w goumen pou pa rive la. Paske lè w an relasyon rantre nan sesasyon, li difisil pou l ret kanpe. Li pi fasil pou relasyon sa kraze ke pou l ret kanpe. Goumen pou pa pèdi enèji pou sa w ladan l lan. Se sa. Pataje.